bagay sa? Ou pa konprann ke m renmen w? Poukisa w fè tout stipidite sa yo? M bezwen w. Lage men m. Lage men m. Mwen. Oh baby, gad sa li di li tap fè. Ki sa ou fè m sa menm? Aldo. Pa gen pwoblèm, m ap tann ou wi. Sa bèl wi cheri. Sa bèl. Men bèl senti, èske li ka pèdi yon fanm konsa? Ou tèlman pa jwe, w ap mache chèche. Ki kote? Mwen gen twòp eksperyans m te konn fè. Antouka, mwen te fè sa. Monchè, kòman w ou bèl konsa cheri? Oh. M pa oblije pral okenn kote non. M bèl pou mari m. Ok cheri. Sa pa w nan menm nan de. Oh, fanm Bondye ban mwen Jezi. M pa di w. Nèg la antre lakay mwen pandan m chita lakay mwen m ap fè yon ti aktivite. Li vin avèk yon lèt avèk yon flè. Sa vle di la jis pou m ka mande m padon e mwen pou m ka padone li. Sa w di m la Besti, lè w wè flè a avèk lèt la, kisa w fè? Mwen menm lè m wè lèt lan, m pran l, m li l. Epi flè a, sa m depoze l, sa l di m nan, l envite m nan restoran an pou n al fè yon ti pale. Lè m rive, lè m rive, m bon ti bagay se nèg la pral di, l pral di m li jwenn travay, l ap chèche yon bagay pou l fè. Nèg la envite m nan restoran men yon sachè dlo l pa ka achte pou l ban m. L ap pran, ap sipliye m, baby, ban m pale avè w. Mwen pa nan baby avè l. Mwen m vle m tounen avè l, m pa non, m pa ka tounen avè l. Tout bon yo nan men mèt yo. Non, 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 ebyen se sa menm, m pa p tounen avè l. M ba l vag mwen, m di lage m. Ou pa p tounen avè l, ou pran pou kò w? Ok, ou pral pran lòt vakabon ki pou vin fè w pi mal ke li. Valè fanm pou jere l, valè fanm ki ret pou kò yo, valè fanm ki pou sa yo mouri. Sa m nan fucking peyi sa ye menm? A yon lòt nèg pou gen besti. Ou pa ka yon moun ap fè tout sa pou ou epi w ap di konsa ou p ap tounen avè l, ou p ap sesi, ou p ap dat. E menm ke m ta gen yon lòt nèg, e pa yon nèg tankou l m t ap genyen. Yon nèg ki p ap travay, nèg k ap chita danse devan miwa chak maten. Se pa moun sa m t ap gen nan vi m. Sa misye gen pou li vin sou moun tou move konsa. Dat m ap tann ou la. Nou imajine nou, a laj mwen ye la, pou mete m nan yon liy mwen fè ti bebe 2 zan m ap tann manje. Chen wa. Kot manje a? M pa menm ni pi rèd. Epi nou menm ou fè m chita la ap tann ou sa. Mèsi leta peyi m. Ou anraje monchè. Kòman w granmoun w al kanpe nan liy nan fèt kay timoun. Mèsi leta peyi m. Non visye tou wi. E pa kesyon visye monchè. Ou konn jan peyi a di menn. A sa men ou konnen n pa gen pwoblèm sa monchè. Ou te ka vin la nou t ap ba w manje. Bon kòm sa rive deja. E fò kite bagay sa. Nou reziye nou. Nan fè timoun 2 zan ou di w ale a. Kounya la ou tonbe fawouche m. Non m pa fawouche w monchè. Fò gen. Ah Men ou tou pa jwenn nèg menm. Se yon nèg k ap travay, k ap, ki konnen pou l ede madanm li. Se pa yon moun k ap chita tann madanm li pou l ba l manje maten, midi, swa. Besti, ban m di yon ti bagay. Wè nan moman an la, pou jwenn yon nèg k ap travay, l ap difisil anpil. E ou ka toujou jwenn li wi, l ap vini pou li pran sa l bezwen aprè sa l vini pou l la. Kounye a la, ou gen youn nan men w pou jere l, w ap veye lòt bagay. Kounye a la pou mwen, m panse se yon bagay diferan n ap fè la. Premyèman, li p ap travay, epi dezyèmman, l ap itilize nou. Sa w panse l bon kounye a? Ou fè m kite l m al renmen yon moun ki ka ede m. Vin jere m de twa foto la non. Kot kamera w? Pwoblèm pi rèd. M bliye kamera a frè. W ap mande pou kamera, w pa tande dèyè manje l pa M bliye kamera a. Visye anpil wi menn. Mwen kot telefòn ou menn? M ap jere sa frè. Sa pou fè timoun 2 zan nèg la al kanpe nan yon liy. Antouka nou pa pale bay sa, vin fè foto a pou nou. Ooh lavi. Gade kote m sèvyèt sa m siye figi m tout. Ou lakay ou kounya 7 moun bezwen. Oh ou tou wè relasyon m ansanm avè w anpil, se lè w te vin dèyè manje a w t ap jwenn. Nou pa gade la. Fò ta pran liy tou. Ou pa la nou ye? Ak pa jere nou. Ou te sonje la te konn gen manje? Ah, m ap fè madanm. Fè foto a pou nou, fè foto a pou nou. Jèn gason pa konn visye konsa yo. Konsa n ap pran l? Oh. Monchè. Poukisa w pa chache yon travay ba li? Paske nan moman an la, li ka chache travay li pa jwenn li. Ou menm si w ap jwenn pou li, ba li l. Wè jiskaprezan sa w ap di m nan la, m pa gen anyen pou m avè l Besti. E paske w pa nan plas mwen ki fè w pa santi sa k ap pase m nan la. Ou panse si m pa t zanmi w, m t ap ba w tout konsèy sa yo, m t ap di w. An m pa zanmi w toujou? Non, m pa kwè. Mwen la twòp menm. Ann ale, ann ale, ann al fè pou nou la. Granmoun visye. Bon, ou gen bagay konsa dèyè do. Mwen menm, nan nivo. Pandansetan ou di m w ap kite yon moun, mwen di w pa kite l, m pa konn sa w pral jwenn, rete la w ap pale. Ou panse si m pa t zanmi w m t ap di w tout sa, kounya la, si w wè yon lòt fanm renmen ansanm avè l, kounya w pral fè grimas, fè bagay, pa vre? Ban m di w. Èske se tout bon? Ou pa t janm ban m konsèy pou mwen te avèk yon nèg ki p ap travay. Men si w wè l nan djakout yon lòt fanm, kounya la, ou pral kraze kò w. Non, tanmye, e pa vre. Sa abitye rive m deja, se pa yon fwa sa rive m. Gade yon relasyon bèl mesye. Kounya w kanpe foto a pou pale de relasyon. Foto m pral poste a mennaj mwen an. Timoun oo. Kenbe la tande. Si m bezwen m mèt pran li sèlman pi lè m pran l w ap di m anyen non. Non, m pa bezwen nèg sa n djakout non. Nèg ki p ap travay. Te ka gon bèl ti relasyon konsa tou. Men manje w bay premye plas nan lavi. Nou pa janm pa pran sa. An ou rele sa ranse? Mwen nan fèt timoun ou chita la. Bon, kounya pandan nap pale a, ou gen pou wè nou pral ekri pwòp istwa pa nou wi. Oh, m sot wè konn. Tankou Rose avèk Jack. An e pa istwa n kòmanse ekri la. Grenn la. E pa fèt timoun. Istwa n ap ekri la wi. Istwa pa nou. Tabi. Yvens. Tabi Yvens. Tankou Jack ak Rose nan Titanic. Bèl istwa wi. Relasyon sa w ap felisite jounen jodi an, ou pou bokou ladan. Donk, li pa t ap rete konsa pou w wè l bèl nan zye w, men se ansanm avèk konsèy ou yo, fason ou sipòte mari m, pale ansanm avè l chak jou, ou di m ka ankouraje, fason tou ou tande m nan moman kapris pa m yo tou. Ou vin jwe wòl konseye nan relasyon sa. Donk gen moun ki konn ap di yon moun yon bagay, li konn anvi yon lòt moun di li. Men li pa jwenn li, ou menm ou fè l pou nou. E sesi lè w ap fè l, ou pa fè l nan entansyon ke ou gon bagay ou pral resevwa an retou. Ou just fè l pou bonè nou, pou ka wè nou alèz, n ap byen viv. Donk, s on bagay ki bon kanmenm, li pa gen pri. M vrèman pa wè kisa m te ka di w, men fòk ou ta nan kè m pou w wè jan sa fè m plezi, jan lè m ansanm avèk mari m malgre tout sa l te ka fè ki te ka ban m pwoblèm e m viv byen ansanm avè l. Donk, m kontinye renmen l jan l ye a gras a ou. Mèsi anpil. M sèlman ap swete pou w jwenn moun pa w la, moun ki fèt pou ou a. Bon, fò m di nou tou, lavi a diferan pou tout moun. Ok? Sa ka rive ke jodi a m la pou m konseye nou. Men mwen menm lè m nan bezwen, m pa janm fè moun fè sa pou mwen. Men fò m di nou tou, m sonje gen yon saj ki te di, lè w gen posiblite pou w ede yon moun, fè l san ke w pa atann anyen an retou. E se sa m ap eseye fè la tou. Ok? M vle pou nou viv alèz. Youn sipòte lòt. Pa kite jalouzi fè nou fè tenten. Ok? Frè m, mwen mèsi w anpil menn, si m ta tou mete madanm mwen bak frè m, e gras a ou menm. Monchè, se toujou yon plezi. Ou konn sa n pral fè la kounye a? Pou n fete sa, nou pral pran yon diven ansanm, sa n panse? Ah, bon bagay wi menn. E sa m renmen nan ou? Sèl bagay m rayi lakay ou menn. Kisa l ye? Ti visye a sèlman. Sa p ap chanje cheri. Ah, ou pa ka jije sa, li pa ka gen tout bon bagay. Sa p ap chanje. W ap si gentan fè timoun. Alèz! Oh kouzen, a m pa gen kontwòl ou menm non menn, pa di m e bagay ti fanm sa k ap domine w non menn, menm nan baz ou pa pase. Monchè kouzen men e kòb sou te konnen men. Bagay fanm sa tèlman pote m ale, m oblije konsantre m kounya la pou m chache lòt moun men m pa ka ret konsa. Yow kouzen, e pa sa papa, wè menn pa gen bagay konsa baz. Fanm nan kite w menn, li kite w paske w pa t gen lajan pa vre? Kounya la w pa ka pral chache yon lòt fanm menn. Degaje w menn, chache travay, met lajan nan mouda w, epi w ap jwenn lòt fanm papa. Degaje w papa. Yo! M konprann sa w di a vrèman wi. Men, kisa w panse m ka kreye nan peyi sa menm? Ki travay ou panse m ka jwenn? Paske majorite jèn la, se chomè nou ye. Ou konprann? 90 pousan jèn k ap viv Ayiti se chomè. Paske yon peyi pa gen travay menm. Ensekirite, leta pa kreye anyen pou nou baz. E sa wi menn. E sa, paske nou toujou mete chay sou peyi, lage chay sou gouvènman. So, nou pa tcheke, nou pa chache. Ayiti nou pa kreye nou menm. M panse depi ou gen detèminasyon baz, pa gen anyen ou pap rive fè nan peyi sa. Nan ki peyi? Ayiti? Ayiti. Wap bay tèt ou manti kouzen. Ok, bon, ok. Ann di, e moun ki jwenn yo yo menm? Moun ki jwenn ti travay, kòmsi bagay, e pa kreye yo kreye? Ayiti m gentan konnen peyi nou pa ofri nou anyen, se vre. Men si w rete ou menm w ap fè tèt ou soufri, w ap di, w ap di kèt, m pa ka kreye, m pa ka jwenn travay, m pa, w ap toujou rete nan sa wi. Jan kouzen, ann kite pati sa papa. Jan mèsi pou konsèy la frè m. Jodi a m pral tcheke yon ti travay. Men se m pral eseye kanmenm, malgre m konnen li pa osi fasil wi. Epi konsa m ka jwenn yon lòt moun ki renmen m paske m pap ka rete konsantre sou Beatrice sèlman ki ban m vag la. Ou konprann? Pa poko panse a bagay fanm menm. Li ka jwe men sa wè m di w la e kle baz. Paske pa gen kenn fanm menm ki pral renmen avè w depi w pa gen lajan. Li ka moutre w li renmen w, men li pap janm ret avè w baz. Ou gentan konnen ti Djo ap fè lajan, ti Pyè ap fè, ti Jak ap fè. E ou menm, ou menm ki pa gen lajan, li pral ret avè w menm. Pa manti non. W ap byen pale, w ap byen pale. Degaje w. Sa k fè m pa rele m Tcheko wi, men antouka m p ap rete men. Ebyen degaje w. Ou konprann? Yo m ret la mwen, m t ap fè yon videyo. Di matant mwen m ale paske m p ap fè la ankò. Ok baz. M ap ba w baz pi souvan tou wi. Konsèy yo bon. Ok, ok.